An eta sè Rose mouri? Ou wè sè Rose te konvèti? M ap di mo sa a, m konnen m ap di li paske li vin nan lespri m, Lespri de Dye rale l. M ap di tout moun Miami, tout moun Kanada, tout moun Etazini. Ou pa wè eta sè Rose mouri? Ou wè sè Rose te konvèti? Bon, si nou vle touye m, depi nou ka touye m, na touye m. Sè Rose pa t konvèti, tande. E Jezi l t ap rele pou l te vann ti kasèt li. M konnen sa a pral fè tole. Gade, men figi m. Men figi m. M wè nou pa di sa, bon, e mwen nou konnen, gade, mwen di. Mwen di, daprè sa m tande, daprè sa mwen. E depi lontan m te di, Sè Rose pa konvèti. Sè Rose se yon pwotestan k ap fè ti kasèt li pou l manje. Li te genyen pandan l ap chante bon chante pou Jezi, men anndan kè l se pen. Mwen la, se Sa se twokèt la, chay la dèyè. Dayè, difamasyon pa ti bagay. Ou pa ka pran non Sè Rose an flagran deli pou w ap fè difamasyon. Difamasyon pa ti bagay. E se yon bagay ki gen swit jidisyè ladan. Nou mèt prepare w, menm jan w ap frape lestomak ou, w ap mande pou yo tiye w, si yo ka tiye w. Pa gen moun ki imòtèl. Pa gen moun ki imòtèl. Moun yo pasyante m pral ba manmi pale. Pa gen moun ki imòtèl pastè Amel Lafleur. Avèk tout legliz li an k ap aplodi nan yon bagay konsa, yon bagay, yon lanmò ki frape tout mond evanjelik la, ki frape tout moun, tout tip de moun nan tristès. Pou pastè Amel Lafleur kanpe nan yon legliz pou ap fè difamasyon, di sè Rose se jis yon moun ki tap vann CD pou manje, li pa tap, li pa tap, li pa tap, li pa tap, li pa tap sèvi Bondye vre. Se sa ou vle fè moun konprann li pat konvèti. Men ou menm pastè Amel Lafleur, kòm yon moun swadizan kretyen, se nou menm ki anpeche moun, se nou menm ki anpeche moun antre legliz, se nou menm ki anpeche moun ki konvèti yo, yo pap janm konvèti. Paske, misyon nou fini. Misyon nou fini. Nou pa ka pale ankò. Nou pa gen valè ankò. Sa k rele valè moral la, nou pa genyen l ankò. Li pa pou nou. Nou jete l kote nou pa ta sipoze jete l. Ebyen, pliske nou pa gen valè ankò, nou oblije tout jounen nou kanpe sou zen. Fanmi Sè Rose pa kanpe sou zen. Dayè, Sè Rose ki te pi chè pou nou, nou pèdi l e nou pap janm gen yon Sè Rose ankò. Alò, Pastè Amel Lafleur, ou pa gen nil dwa pou kanpe pou w ap fè difamasyon. Ou se yon moun ki irespektye. Ou pa fòme. Ou fè prèv ke ou se yon moun ki pa edike nan okenn sans kòm swadizan pastè. Alò mwen m ap pale ansanm avè w. M pa konnen whatever sa w ye a, m ap pale ansanm avè w. M ap pale ansanm avèk lwa ou dimwens dyab ki nan tèt ou an, m pa pè l, m ap pale ansanm avè w e m ap retounen m pale ansanm avè w ankò, m pa pè l. Ou pa ka, ou pa, ou pa ka, ou pa, ou pa, ou pa gen anyen pou wè ansanm avèk moun serye. Swadizan pastè kadejakè Amel Lafleur. Se pa mwen ki di l, bagay la sou entènèt. Premye, youn nan pastè ayisyen ki enplike nan zak kadejak, se pastè Amel Lafleur. Men jounen jodi a, ki moun ki pral vin pran w pou moun serye? Ki moun ki pral vin pran w pou moun serye? Aprè ou vin gen kèk fidèl k ap aplodi w, ki kontan nan lanmò moun, ki kontan nan malè moun. Ki moun serye ki pral tande pastè Amel? Ki moun serye ki pral kanpe pou tande pastè Amel Lafleur kòm swadizan pastè, men ki se yon kadejakè? Ou pa fòme nan okenn sans. Ou pa fòme nan okenn sans. Ou se inik pastè ayisyen ki pa pè, k ap kanpe sou chè, k ap trete fi de bouzen, k ap trete, k ap joure masisi, k ap joure tout tip de moun. W ap di tout kalite bagay. Paske ou pa gen potansyalite lakay ou. Ou pa gen sa k rele valè lakay ou. Se nòmal pou tout jounen pou ap chèche zen, pou ap manke moun dega, ou manke moun sa dega, ou manke lòt dega. Men kounye a yon moun ki gen 2 mwa mouri, ni ou pa wont. M kwè ke bagay sa, bagay sa w ap gade la pastè Amel, m kwè w ap gade l. E si yon moun ka tag li, yo mèt tag li pou mwen. Yo mèt tag li anba live la. Sa ka rive, yon moun ou pa gen wont, sa ki devan vizaj ou a pa ba w wont. Men kòm swadizan pastè ki gen bib nan men, si bib nan, bib la, si bib ki nan men w nan ou pa t kenbe l tèt anba, si w te konvèti ou t ap gen wont. Gen zen ki pa pou kretyen. Mwen menm m vin la, m vin pale, m vin eksprime m, m pa nan zen avèk whatever moun nan. M pa, ou pa gen nul dwa pou ap jije moun. Jije tèt ou. Se tèt ou ou konnen. Se tèt ou ou konnen kòm awogan. Se tèt ou ou konnen kòm voksal. Se tèt ou ou konnen kòm kadejakè. Ou pa konnen okenn moun. Ou pa gen dwa pou ap jije okenn moun. Epi w jwenn yon pakèt fidèl malonèt k ap aplodi nan lanmò yon moun, nan lanmò yon sè, nan lanmò yon moun ki te chè pou fanmi l, nan lanmò yon moun ki mouri. Jiskaprezan, tout mond la boulvèse. Ou jwenn fidèl k ap di pen pwason, se pen pwason sè Rose t ap dèyè, se kòb, men li pa t kretyen. Men nou tout konplis, nou pa dwat. Nou pa dwat. Alò pastè Amel, m pa gen anpil bagay pou m di w paske manmi, manmi, manmi gen, manmi ta dwe pale e l ap pale. Sè sè Rose yo ap pale tou. Sèl sa m ap di w, ou fè prèv ke w pa yon moun serye. Bonswa tout moun kap gadem la. Aprè midi a, m pa gen fòs ase pou m ta kanpe la pale. Men pastè Amel sa m tande a mwen m poko te rekonèt li m pa janm tande moun konsa. Pou yon moun gen 2 mwa mouri pou se ou, pou se ou konnya ki vin retounen leve ankò ou tiye. Men kijan m pa konprann pou yon moun mouri èske w rekonèt li. Sa sè Rose te ye pou ou. Ou gen kont kote pou grate w pou ta grate. Lè nou wè moun pa pale, vi prive sa pa regade w. Sak fè? Bon, pou dat li mouri, se la nou wè ou konplis. Son pastè w ye, rete nan limit pastè w. Chèche lòt yo k met ansanm avè w pou w tiye la paske w fè prèv se ou ki manje. Mwen se gran sè sè Rose m ye, mwen menm. Mwen se sè Dyela. E si w pa ta vle di sa. Rele m sè Jid. Kounya depi lòtrejou w fè senti manman m mare l ap kriye. Vòlè! Pastè asasen. Nou di se pastè nou ye. Nou di se pastè, pastè se bèje. Se yon bèje k ap veye mouton. Bèje a pa la pou manje mouton yo. Men lè mouton yo gon pwoblèm, li la pou li panse mouton yo lè yo blese nan raje a. Li la pou li ede mouton yo. Men ou, ou di sè Woz, se pen pwason li t ap chèche. M dakò. Wouli jan w ye la, jije tèt w paske w vivan toujou ou gen anpil bagay ou fè, ou pa pi bon pase. Wè, jije tèt w, ou pa gen dwa pou ap jije sè Rose ki fin mouri. Se la, wè mwen menm la, wè kote m kanpe la, yon moun malad m ye. Men, pou jan m tande w ap bat dong, w ap pale, lè tout, tout live nou fè, Nou saj, pa gen moun ki pa saj, pa gen moun tou ki pa malèdve. Grate kote grate w ak tout fidèl w yo. Sè Rose pa t konn ay mande nan legliz w la. E si sè Rose se pa t yon jou l te fè konsè nan legliz w la, sa k fè w wè l pa kretyen, se paske anwo chè kote nou di nou kanpe pou moun, pou moun a e vin fè sesi fè sela, yo gen zonbi nan yo lè sè Rose parèt, lè l chante nan konsè, zonbi yo oblije kouri paske pouvwa Bondye sou sè Rose. Wè, ou pa gen, ou pa gen rezon. Sè Rose pa, sa li te ye pou ou? Ou rekonèt li? Rantre nan sa ki regade w sou moun, ou sou moun twòp, ou eklere ta. Lè fin ankò, sa pa regade w. Afè li t ap chache pen pwason. Enben si li t ap chache pen pwason, jodi a, li kite pou w chache tou. Pou bay manman w, papa w, fanmi w, fidèl w k ap di amèn, amèn, fè makak. Se makak n ap fè. Makak, grimas n ap fè. Yè, lè yon moun te di pastè. Lè yon moun te di pastè tout moun te gen respè. Laplipa kounye a, se pa, laplipa kounye a, kòmsi lè w ta tande men yon pastè vini, ou prèske kouri paske w di se yon kidnapè, se yon zenglendo. Ou fè, wè, ou wè sa w fè la, ou wè sa w ap di la, ou fè manman m ap kriye. Ou fè manman m ap rele. Mwen menm kòm yon moun malad, m santi m pa gen konsolasyon paske ou fin tiye Rose. Ou fè, ou fè, ou demontre se ou k tiye l, se ou k detwi lavi l, se ou ki fè kounye a. Mwen m pa gen sè kot manman m paske manman m se nou de sèl la li te genyen. Sè m ap ban m kouraj nan maladi pou m gen espwa sè m nan. Enben kounye a Amel, ou fè prèv se ou k tiye Rose, w ap bay lòt moun yo. Anmwe pèp la, ede nou ak pastè Amel ki parèt ki di se li k detwi lavi a sè Rose. E jan lap pale, li fè konprann nou pa ka manje l. Nou pa ka manje w, men pa gen moun ki pap mouri, nou tout se pasaje nou ye. Nou tout se pasaje. Jodi a sè Rose ale demen se yon lòt. Èske pandan sè m nan fin mouri a, kòman pou li te fè viv, kòman pou li te ka fè sipòte pandan sè m nan fin mouri a, èske pa gen moun kap mouri ankò? Èske nou vin rete la pou nou rete tout tan? Se yon sèl moun ki te mouri ki leve, sèl Jezi Kris. Enben, gade, ou di moun pa ka manje w. Nou pa ka manje w. Nou pa ka manje w. Men bat chen an tann mèt ey. Ou gen fanmiy, pastè Amel. Ou gen fanmiy. Se yon fanm ki te fè w. Se yon gason ki papa w. Se yon fanm ki manman w. Ou gen madanm. Ou gen pitit. Ou gen fanmiy. Ou gen kè kriminèl. Mechan. Mechan ak bib nan men, masonlòj, ou sanble ak ansyen lame, gwo patat, gwo lenbe. Ou pa gen anyen pou wè ak moun serye. Ak pye nan vant w la kokobe. Malgre w ap mache, ou kokobe. Paske nan lemond antye sa frape tout moun. Pou legliz ap aplodi. Pou legliz ap aplodi ansanm. Pou legliz ap aplodi nan lanmò yon moun. Sa se yon. Yo pa wè klè. Yo pa konprann. Enben gade. Pastè, m tande w di pastè, mwen m santi m pa ka di w pastè. Se yon pòchtè, se yon pasè ou ye. Kòm nou di se bèje. Bèje ki ou ye la? Ou bèje, ou di li t ap chèche pen pwason. E ou menm, kisa w ap chèche? Woz pa t ap chante pou lajan. Woz te gen onksyon Bondye andedan l. Se pa yon bagay li te fouye men pwan. Paske nan lè Woz nan ministè a, Pou rive y fè 4 album, si y pat gen pouvwa Bondye andedan y, ou tap gentan manje avan lè. Kounya y pa ka kenbe ankò. Bondye pwan afè y. Mwen m te di, Bondye bay, Bondye pwan, ke non Bondye beni. Men kounya ou parèt sou Facebook nan live ak tout fidèl ou yo, ou fè konnen Sè Rose se ou k tiye y, Pastè Amel, degaje w, banm sèranm. Degaje w Pastè Amel, banm sèranm. Degaje w Pastè Amel, banm sèranm. Banm sèranm kote w tiye y ou mete y la. Banm sè Rose kote w mete y la. Paske se ou k fè konnen w tiye y. Manman m remare l ap kriye. Pa m pa la. Lòt sè m ak frè m yo nan lòt peyi. Se nou menm ki kote nou ye la. Nou 3 wè k kanpe la se pa nou sa se. Wè. Se pa sa. Se pa sa. Wi m dakò. Ou fè tout moun konnen se pa kretyen li te ye. Ou di ki eta li mouri? Ki eta li mouri? Èske se nan bouzen li te mouri? Nan ki eta w wè li mouri? Èske li te mande w nan legliz la? Gade, wi si nou vle touye w, nou pap manyen w, men gen yon Bondye nan syèl la. Gen yon Bondye nan syèl la ki ap fèmen bouch ou pandan w ap rantre nan vi prive ki pa regade w. Sanwont vòlè! Respekte! Wi l ap fè tole, l ap fè tole. Eskanmotè, vòlè, kadejakè! Kadejakè, pitit legliz w la, pitit fidèl w la ou te kouche a, ou te peye konbyen lajan, enben pandan nou la nou konnen. Pandan nou la nou konnen. Nou konnen tande asasen, vòlè. Gade, gade Anèl, gade Anèl. Èske w bliye, èske w bliye lè w te vin sou laplas la, w te vin fè konsè a, ou te vin mande, pèp la te sèvi w, pèp la te plen pòch ou, i voye w ale. Se te nan peyi sè Woz ou te vin fè konsè a lè w te vin mande a. Mwen menm se manman sè Woz. Woulou ka gen konbyen pitit? M tande mwen m tande pastè a ki pastè a ki pastè a pou map di la pou m di Anèl vakabon sanzave masonlòj leve a de moun mete zonbi anba anba chè pou preche levanjil mwen konn fidèl la yo anvan yo di yon bagay amèn map pale bon enbesil lè w wè yon move bagay tonbe ki touche kè nou anndan legliz se di nou di gras. Nou pa di amèn. Son kolonn dyab, son kolonn, on kolonn mechan se las pou nou di se pa amèn. Pase tout moun yo kap di amèn nan se fo mò yo. Fo mò yo ye. ye. Rose gen fanmi, Rose pa yon chen. Epi, si w pa twouve anyen pou di nan lekti w te fè a, lè w t ap bay, lè w t ap pral fè mesaj la, se pou te chèche yon moun preche pou ou, oswa chèche yon krezikli pou kole dan w ke w pa twouve sa pou di nan liv la. E kounye a Rose fin mouri, de twa jou w leve ankò. Paske se nou 3 ki te fè kontrebann an. Ou di ke, ou di ke, ou, se pa m konnen wi, m konnen sa k fè w rive nan sa. Ou ka bay yo dwe pase pou nou te regle pwen nou. Nou, ou vini pou twouve lòt de, nan non Jezi w sanzefè. Nan non Jezi w sanzefè. E Sentespri de Dye a pral siv nou, l pral ban nou piki. Keseswa sa ki te koupab nan lanmò a Rose, keseswa sa ki te viktim, keseswa sa ki te pale, tout ap pase. Mwen m pap ka fè yo, men lezanj Bondye ka fè yo. Paske nou te, nou te, nou te, nou te vire, nou, nou vire, nou vire lespri tètèy, nou fè gagòt, nou fè yon pòz estwok. Se pa estwok Rose te fè vre, se zonban nou, nou voye sou li. Lè fini ankò nou fè l ap mache toupatou. Nou pran, nou pou nou pran sa k te nan tèt li a. Nou gen vizyon. Se pa anyen non m konn kisa w gen. Ou pa t panse si Rose t ap gen antèman sa. Antèman sa w p ap ka twouve l. E w gen dèyè l ankò. Sanzave. W ap mouri pi mal pase w ap fè l. Gade don sanwont. Vi prive sa pa regade don makak. M wè w ap vire sou chè tankou makak k ap bay pitit li tete. Ap di ap fè yon bann bagay konnen se senyè w ye. Ou pa senyè vre. M ap di mo sa, m konnen m ap di li paske li vin nan lespri m, lespri de Dye rale m. Wi di nan. E pa lonmen nan lespri de Dye nan gagòt ou. Ou pa wè eta sè Rose mouri? Ou wè sè Rose te konvèti? Alò, sa se voice pastè Anel la k ap di sè Rose pa t konvèti. Se pa yon jwèt k ap fèt la. Pa gen moun, pa gen moun ki p ap mouri. Pa gen moun ki pa ka mouri. Se yon sèl Bondye ki genyen.